yon nèg k ap travay pou okipe yon fanm, mesye, bagay la pa fasil. Bon, m reziye m. Yon fanm m renmen, dezan m genyen, men yon ti bo m poko fè. M ap, yon timoun li ye. Paske m wè sa, li sanble yon bon timoun. Oh, madam. Non, m wap pale pou kont ou, m just vin chita la. Non, men e pa konsa w antre, ou wè yon moun chita yon kote, ou annik parèt plap, ou chita bonswa. Konsa w ye menm? Si se konsa m ye menm? Enben, ou vin bat mwen? Non, m bat. Kòman m bat ou a? Non, men ou bat mwen. Ou annik parèt, ou wè yon moun chita yon kote, ou pa konn si moun nan gen pwoblèm, ou pa konn kiyès li ye, ou plap, ou chita bonswa. Ou gen gwo san, papa. M pa gen gwo san, ma chérie. M ka avanse kote w la? Si se voye w voye w. Oh. Enben sa yo di a e vre. Kòm moun kounye a sou plas piblik, moun ka pran nan zonbi. Yo di a e vre. Bon. Jeni. Ji kisa? Jeni. Jeni. Antou, cheri, ban m di w, tande, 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 tande. Ou pa pran lanmen an? Tande, tande. M pa, jiska prezan, mwen ka rete anlè men w pou ou. Ban m di w bagay, cheri. Aya, oh, oh. Ki zen sa a? Nan kisa m pran la a? Cheri, m pa yon nèg fasil non, m gen madanm wi. Sa w gen la? Bon, okontrè. Kòman? Madanm ou ka fè. Poko, ban m di w, poko, tande, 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 tande. Èske vre, èske vre vre w? Kòman yo voye m nan? Yo di w se yon wòch mwen ye? Non, men yo voye yo voye w, paske m gen madanm, m gen moun m ap okipe, m gen moun sou vi m ap okipe. Èske vre vre w? Kèt. Gade m byen non. Ou pa ka gade m. Kòman m fè pa gade w? Kòman m pa gade w? Non. Kòmsi yo ta voye w moun ki pa ka. Ban m 2 minit pou w ap gade m. Yo ta voye w moun ki pa ka gade w, mwen l t ap ye? Ban m 2 minit pou w ap gade m. Hein? Ban m 2 minit. Ki 2 minit m ba w a cheri? Pou w gade m. Non, m pa. Yo pa, yo pa, yo pa mal, non? M pa gen de fason sa cheri, m gade moun nan je m pa gen. Ou pa mal menm. Ou pa mal. Kòman w rele? Kòman m rele? Enben nan tout zòn nan la e Djòbi yo rele m wi. Ah ok, ou Djòbi an? Wi, mwen rele Djòbi. Ou pa mal menm non. Ban m di w, bò isi w rete? Enben, si se bò isi w rete, ou nan tripotay. Pase tout moun nan zòn nan konnen ke m se yon nèg ki okipe madanm mwen byen. Ah bon? Ou konprann? Konn sa. Yo menm pale, yo di konsa ke madanm mwen gon lòt moun l ap okipe a konpotè pa vre. Nèg la e kouzen l li ye. Mwen m pa nan 7 moun bò isi a ma chérie. An pasan ou pa mal mwen di w. Oh enben se jis mwen enben se jis. Bon e sa m te bezwen. Sa w gen la? Ou genlè mare, ou gon pwoblèm? M santi w vrèman jennen. E m di l pa fè anpil tan. E m di l wi pa fè anpil tan. M bliye di l tou si misye gen sida. M pa nan lavi lèzòm. Kòman w pa nan lavi lèzòm? Se yon pil tan m gen la m pa foubi kòk mwen wi. Kòman w gen ou di w gen yon moun w ap peye lekòl pou li, m pa ka konprann bagay sa ou pa janm. Ou pa vin tande kreyòl la? Ou pa vin tande kreyòl? Kote w chita la cheri? M gen yon pakèt tan. Pa ki jan de gason sa yo ankò non. Cheri m gen yon pakèt tan m pa foubi kòk mwen. An pasan cheri. Adje. Wouyy. M vrèman renmen ti chèn nan. E wi? Ki chèn sa? Sa gen la? Ah cheri m di w m gen lontan m pa. Oh oh sa gen la? Wouyy konstriksyon edifis. Ou pa pran ti masay? Madanm ou genlè pa ba w ti masay. Oh. Aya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 y. 27 coño, 27 coño. Sa gen la? Ayayay. Ban m ti chèn nan non. 27 la se yon zòn wi cheri, se yon highway li ye wi. Wouyy. Ou pa banm chèn nan jodi a? M pap ka ba w jodi a cheri. Bon, M santi w mare w kòmsi gon moun k ap gade w, gon moun kòmsi ou pè. Cheri, ou vle, ou vle m. Ou kòmanse ap nève m, wè m byen cool ansanm avè w, pa gate san m. Kòm ou vle, bon, ok. Oh oh, m pa konn wè gason konn repouse fi konsa non. M gen madanm cheri. Ok, menm ke madanm ou ta vin al ta wè m, kisa k pral gen nan sa? M pa yon fanm menm jan a tout fanm? Men timoun k ap viv, timoun nan gen bezwen yon moun ki pou pran swen li, ayayay, ooy, kè pèn. Cheri ou konn beat Jamaique? Dat sa. E pwoblèm sa, e dat sa. Ok. Siéntate ahí, siéntate ahí, mi amor, siéntate. Ay, coño. Bondye. Amaria, Amaria! Coño! Amaria se yon zòn wi cheri. Non, e pa zòn ni, espanyòl la konsa. Ok. Ay, San Isidro, por favor. Comme ça. Eh, mi chérie, tiens, c'est pour toi. Ok. Va acheter quelque chose que tu veux. Allez. Ou twouve sa se ase sifizan? Oh, cheri, Pou yon bèl fanm tankou w? W ap ba w 5000 pesos. Ok? Bon, si tu bezwen quelque chose, bon, je j'ai pas le droit de français. Al degaje w cheri. Wè apati de jodi a la, wè fanm nan, kite l. E sa l ye menm? Se misyon pa m. Pou kite l, pou ansanm avè m, kòman? Ah, non, lè w di misyon an, m panse w te di vin brize kè m, pou vin kouche m pou ale. Non, e pa sa o. M pa fasil non cheri. Oh, kòman sa pou m brize kè w? M pa kite fanm desann boksè m konsa non. Kòman pou m brize kè w la? Kòm m wè se yon bon timoun ou ye, ou fè ti kanpe m wè. Pa enkyete w cheri. M pa vin la pou m fè w ni kriye. Ok cheri. Ok. Ban m nimewo telefòn ou. M t ap bliye wi. Gade, ban m di w li. Gade, m pa vle site l pou lòt moun pa tande. Ou konnen la kote ou chita la nenpòt moun ka vin. Ok cheri. Enben ok. Adje. Wouyy, manman. Ok. Cheri pa depanse. Djòbi. Depanse. Wi Djòbi m rele cheri, depanse. Depi ou di Djòbi tout moun nan zòn nan gentan konnen. Tande? Ok. Li ret nan Manisha. E pa si l wè, li wè vrèman vre ki nèg mwen ye l ap fè m soufri. Mwen m dezespere mwen. Kòman w dezespere a? Mezanmi. Kòman w dezespere a? Kot chèn nan, kot chèn nan? Ah, li pa ban m chèn nan pitit. Kòman l pa ba w chèn nan? M pa konnen si l gen yon kèk pwen nan chèn nan, li pa ban mwen l. Ah, misyon enposib. Kòman misyon enposib la? Misyon enposib menn. Si w pa t konnen m te ka fè misyon, ou pa t ap voye m. Ok? Donk, m ale, m fè tout sa m gen pou m fè, men l ap ban mwen l yon lòt jou. Sa w gen ou pa ka tann yon lòt jou l ap ban mwen l pou m ba ou l. Se non vèy m pral a chèn nan pita wi. Men l pa ban mwen l, ou konn kay li, w al kase kay li, w al pran l. Kèt, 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 kèt. Men w pa bezwen lajan tou? Li ba w kòb? Wi, l ban m kòb. M te di w sa. Ban m kontwole mwen. Ban m kontwole mwen. Ah, kòb la pa anpil. M te di w. Ban m kontwole. Ban m kontwole. Oh! Ou pou di l pa anpil? Wi, oh. M pa konn fonksyone ak ti monnen sa yo mwen menm. Men gen toujou? Non, pa gen ankò. Lè m ba w tout la kòmsi mwen menm menm. Non, m pa, tann, tann. E, kenbe 1000 pèso sa, lè m chanje 100 dola. Ke non? Oh, oh! Ou genlè pran m pou kana, kòman pou m kenbe 1000 peso a? E sa pou ban mwen kòman? E mwen ki t al fè kou m? Ou pa t al avè m? E mwen, 1000 pèso m ap. 1000 pèso w ap kenbe nan men w, cheri. Pa gen pwoblèm. Oh, oh. Pa gen pwoblèm. Bon, tanpri. E kilè w ap tounen ankò? Ah, jan misye pale la, m gentan bon. Ou konn tande bon? Mwen bon, m bon, m gentan madan marye, m pa bezwen di w. M gentan madan marye. Kaka. Li gentan ap di m li te gen yon tifi, l ap bagay, l gen 2 zan avè l, li pa janm bo a tifi, li pa janm. Ou pa di pou kite l? Oh, kòman pou l pa kite l la? Bon m di w m gentan madan marye w ap pale. Ebyen ann al pran yon ti ba la, yon ti ba pi an. Ann al chita n ap pale plis yon ti ba la. W ap achte yon byè pou mwen? Rapid non papa. Fè l rapid, fè l rapid. Kòman w fè fè rapid la? Fè l rapid, fè l rapid. Kòman w fè rapid la? Ap pale. Fè l rapid, fè l rapid. Lè nèg ap travay, papa. E pou m okipe fanm nan wi. Ah monchè, ou konnen nèg Nelson te ap okipe fanm nan. Nelson, mi la, sou tab, wi. An ban ale non mèt. Ann ale. Ann ale kibò? Ann ale. Ebyen sa pou Joe fè ankò? Rapid, rapid, rapid. Ey, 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 ou pa ka chita, ou pa ka chita mèt la. Kòman ou pa ka chita? Joe fatige, Joe fatige. Men si Joe fatige, Joe pa ka fon ti repoze. Non, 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 aki, aki, pa. Kòman aki non, kòman aki non, Joe fatige. Aki non, aki non, aki non, usted no puede sentar, usted no puede sentar. Mwen fatige. Ou menm jan mwen la, ou genlè ap travay pou bay pou, ou genlè yon mawozo ou ye, ou genlè ap travay pou kòb la bay fanm. Oh. Non, men la, men la. Ou frekan, wi. Ou frekan anpil, wi. Ou pa ka travay, ou pa ka travay. Ou ap rantre nan vi prive moun konsa. Ou pa ka travay, ou mèt ale, ou mèt ale. Djo pral kote mayetwo, m ap pale mayetwo pou ou. Mayèt la se mwen, mwen se mayèt la. Ou mèt al kote l. Mayetwo. Eso haitiano. Hablando malo para mí. Ke fue, kisa i di, kisa i di? Li pa ka di konsa ke m ap travay mawozo, m ap pran lajan nan men w pou m bay fanm. Sa rete vi prive m. E paske misye wè w pa ka travay, monchè. Men si Djo travay, ki Djo fatige, kisa ou vle Djo fè? Djo ret lakay ou. Enben, se no hay problema. Dame dinero, eh? Dame dinero. Non, ou menm, ou dwe travay pou genyen lajan, ou pa travay, ou poko travay pou sa. Ou poko travay pou sa. E de grenn blo nan mwen vin avèk la. Eso haitiano tripotay. Non. Men li pa ka rantre nan vi prive madanm mwen, m sa rele mawozo. Ah, ok. Li pa fè sans, m pa ka, m pa rele mawozo, mawozo rete vi prive m. Ah, e pa la misye pou mwen. Li pa konn jije yon sèl moun. Rele misye pou mwen. Manito! Ven pa acá, manito. Men mwen mayèt la. Sa k pase a misye? Non, mwen misye pa ka travay, m pran pèl la nan men l. M pran pèl la nan men l. Voye misye lakay li, son l pa ka travay, voye l lakay li. Non, ou mèt voye l lakay li. Men, maestro, poukisa m sa rele mawozo? Poukisa m sa rele mawozo? L ap di konsa m ap travay pou kòb la bay fanm. Ayiti vi prive m. Genlè misye rekonèt ou? Non, m pa konnen. Si m ap travay, si m djo fatige, djo sipoze chita. Non, poutèt mwen e sa w ye. Mwen e sa w ye. Poutèt mwen pa ka travay. Eso, mira. Bon, ya. Non, misye gen anpil tan ap travay ansanm avè l. Eso, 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 ya, ya. Dame dinero, ya. Yo finito. Venga mañana. ¿Cómo así mañana? Mañana. Eso, eso la mujer bezwen lajan pou l fonksyone, pou l achte manje. Mañana, no hay cuarto ahora. Pa gen lajan kounye a. Misye, no hay problema. Yo ap travay kote ke tout kote. Ya. Gade dat m bay nèg mwen randevou men, dat kilè li ye menn. Frè m, kòman w ye la? Oh! Sa k ap fèt patwon? Kòman sa fèt? Monchè, m vrèman nève, m pa espere yon nèg konsa w te ye. Monchè, m pa t ap vin la non. Monchè, m ap tann ou lontan la wi frè m. Dat m ap tann ou la menn, m ba w randevou menn, ou bliye a kilè m te di w? Ah monchè, sa w gen w fache konsa? Ok, ban m poze w kesyon, ban m poze w kesyon. Lè m t ap peye sòl la, m peye w alè. Kounye a lè pou m touche w ban m kòb la, ou ban m yon randevou la, m bouke pèdi tout kote la. Ah monchè frè m, ou konnen mwen avè w nou pa ka gen pwoblèm. Se vre lè w ap, lè w te konn peye m, ou peye m byen vre. M p ap pale ayisyen mal, ayisyen mitou. Men lè n ap fè sakrifis pou m peye w sòl la, ou konn ou vin lakay mwen alè wi, pou m ba w kòb la. M konn sa, m konnen w te toujou konn peye m alè. Men frè m, kòb la ou konnen kòb ou la. Kòb ou la, kòb la. Non, kòb la la, pa okipe w, pa fache monchè. Pa fache, men sèlman son on bagay m ap di w. M te ba w randevou avèk yon lè ou vini, ou vin ta menn, paske m chita la lontan. M chita la lontan menn. Ay, kòb la e madanm mwen pral bay li la pou l al pral sa. Madanm ou pral bay. M pa ka konprann nèg isit menm mwen. Monchè, men. 10 000 pesos, 15 000 pesos, 20 000 pesos. Eh, m gen lajan. Pa men frè m. Ban m di w bagay papa. Kontwole lajan. E pa m di madanm mwen pral bay kòb la, ou ka t ap di madanm. Non, non, patwon sa pa. Non, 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 non. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se yon sòl m peye w, se yon sòl m touche nan men w, ou pa sipoze antre nan relasyon. E non, sèlman mesye, nou konn tanperaman m. Non, sa k fè m di sa, monchè. Tout sa m gen pou mwen madanm mwen. Non, m konn sa, m konnen mizisyen gason se pou fanm y ap travay, m konn sa. Pa gen pwoblèm, kontwole lajan w. Si l manke pou pa gen pwoblèm dèyè. Ah, ou pa ka ban m, ou pa ka ban m konn adrès ou, m konn kote w ap travay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Anben, pa gen pwoblèm, men sèlman pa bliye sòl la poko fini. Hein? Pa bliye sòl la poko fini. Monchè, gade, yo toujou di pase, yo gen pa gade zanmi. Monchè, w ap eskize m, w ap eskize m anpil, anpil, anpil. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Monchè, ou mèt kenbe sa nan men w. Oh, kenbe sa nan men w, pase m fè l, m fè li, se pou m montre ou onètete mwen. Ou konprann? Pase lè w bay, lè w bay, Bondye ba w plis. Bondye ba w plis. Paske si w pa te di m, si w pa te di m sanble ti kòb sa, monchè, m pa t ap gen anyen ditou. Ou pa konn ki kote ou ta prale kounya. Ah, monchè, se anpil, se paske anpil Ayisyen pa konprann sa, wi. E pa manti non, men. Paske lè w fè yon sòl, ou touche 25 000 goud, 30 000 goud. Men manman sòl la, ou sipoze ba l yon 2000. Non, ou sipoze la yon 2000 goud kenbe nan men l, paske moun nan ap jere yon kay pou ou, l ap jere non w. Ah, monchè. Monchè, Monchè, m kontan, wi. Monchè, m kontan anpil tou. Pa gen pwoblèm, zanmi. Ou eskize m pou ti fache a. Non, nou pa gen pwoblèm. Nou pa konnen. E konsa Ayisyen toujou. Ok, gason, pa gen pwoblèm. Anben, ok, pa gen pwoblèm. M pral jere madanm nan la. Jere bagay yo, jere tout bagay. Monchè, gade, lè w prale, pa fè wout sa. Paske m gon ekip nèg m wè k t ap. Ah, men sa pou mwen l te sipoze ye, wi. L te sipoze di m pa fè wout sa, wi. Monchè, pa gen pwoblèm. Ok, gason. Jere tèt ou, baz. Ou konn ou gen Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, afè m, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, zanmi. M pa fè menm wout la ankò non, paske gon ekip nèg lè m t ap vin la m wè y ap gade m on jan. Kounye a la m gen kòb, lavi m chanje, m lou wi. Se sa m di w, jere tèt ou. E ou konnen yon bagay? Depi Ayisyen an gen kòb nan men l, mantalite te gen an, tout moun se vòlè pou li wi. Li chanje, li chanje. Mwen m pa gon moun m ap di bonjou lakay mwen. Jere bagay yo. M ale gason, m ap pale. Pa gen pwoblèm. Ok vye gason. Se, gad on, gad on, m pa ka konprann gason ayisyen mesye. Nèg la ap travay di pou bouzen. Gad on ti kòb li touche la. Li ta jere fanmi l. Li ta okipe pitit li. Kounye a li vin pran kòb la, li pral bay fanm. Men li byen fè m kado 1000, li byen fè m kado 1000 goud la, m ap byen jere sa. Antoulèka, e pa bliye non frè m, sòl la poko fini.